Bonswa, bonswa zanmi m, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm. Jodi a ke nou vin fè yon ti pale, kisa nou vin di ou? Medam yo, nou sipoze respekte mari nou, respekte mennaj nou. Nou sipoze respekte mesye yo. Ban m di nou byen, jan w wè medam yo se yon èt ki enpòtan nan yon fwaye, nan yon relasyon, ebyen se konsa e mesye yo se yon èt ki enpòtan. Jan nou pa vle mesye yo maltrete nou yo, fòk nou menm nou pa maltrete mesye yo. Nou pa vle mesye yo di nou nenpòt pawòl, men nou menm fòk nou pa di yo nenpòt pawòl. Mesye yo enpòtan nan yon fwaye. Nou sipoze respekte gason, paske gason an tou se li menm ki fè nou. Gason an, lè gason an nan yon fwaye, fwaye a tankou se yon bon, se tankou se yon poto mitan li la nan fanmiy lan, li la nan fwaye a. Kèlkeswa, mesye a te mèt pa fè anyen, men li se yon poto mitan. Timoun yo toujou pè mesye yo paske yo pa fè nenpòt bagay, yo konnen papa yo ap kale yo, y ap fè yo tèl bagay. Medam, nou pa sipoze di mesye yo nenpòt pawòl, nou pa sipoze aji mal avèk mesye yo, nou pa sipoze trete yo mal, di yo betiz, non. Nou pa sipoze ap di gason betiz. Men yon bagay ke m pa renmen nan fi. Lè nou nan kont avèk mari nou, mennaj nou, sispann antre nan manman yo. Sispann antre nan manman mesye yo. Lè nou nan kont avè yo, nou antre nan manman yo, y ap fè nou nenpòt bagay. Kèlkeswa manman yo pa t fè anyen pou yo, manman yo te mouri, y ap fè nou nenpòt bagay, y ap fache paske se manman yo li ye. Nou pa sipoze antre nan fanmi yo. Lè nou nan kont avèk mesye yo, nou pa sipoze antre nan pèsonalite fanmi yo. Paske fanmi yo, se yo menm k avè w, se pa fanmi yo. W ap jere l. Lè w gen yon kont avèk mari w, se met mari w chita epi esplike l, di, men sa ke ou ta renmen. Pafwa gen medam ki konn ap pran pòz, lè mari yo ap twonpe yo, epi yo menm yo di y ap twonpe mari yo tou. Y ap fè mari yo kriye, fè jalouzi. Manti! Pa bon k nan kò, bouzen k nan kò. Ou pa sipoze di ke w ap twonpe, w ap twonpe mari w tou. Non. Pa w la, pa w la pa mari w la diferan. Mari w la ka mache bay, ou menm nan se ranmase w ap ranmase, w ap rive yon lè, w ap tounen pat tomat. Nou sipoze respekte mesye yo, nou pa sipoze fè sa. Se vre, nèg la ka mache, li fè sa l vle, li bay, li bay, li bay, li bay. Men sa pa vle di ke nou menm pou n ap bay, pou n ap di n ap twonpe l, n ap fè l kriye, n ap fè l sesi, non. Sa pa ladan l. Depi w fè sa, depi yon fanm fè sa pandan mari l ap twonpe l, li menm nan di l pwofite twonpe mari l, se pa vre. Konn sa k nan kò l? Pa bon ki nan kò l. Ok? Sa rele pa bon. Medam, ba mesye yo valè. Konn kòman pou n pale a mesye yo, konn kòman pou n trete yo, konn kòman pou n ba yo manje. Paske mesye yo enpòtan nan yon fwaye. Lè nou nan kont a mesye yo, se pa betiz pou n di yo. Se jis mete mari nou chita, konnen kisa ki bon pou li, di mari nou men sa m ta renmen, men sa m pa renmen lakay ou, m ta renmen w chanje l. E se pa di nèg la betiz k ap fè nèg la fè sa l te, pa fè sa l te fè a ankò. Non. Gen nèg la, lè w ap di l betiz, ou eksite l plis. Lè w di l betiz, ou pèmèt li fè sa l ap fè a pi byen. Ok, nou pa sipoze nan di mesye yo betiz. Lè w nan kont avèk nèg la, w ap di l betiz, w ap di, oh, oh, manman w ki sesi, e pou al pran manman w, e pou al pran ki sesi, e pou... Non! E pa pandan w nan kont a mari w, pa al nan relasyon seksyèl ansanm avè l. Pou al di, oh, al pran manman w, al pran ki sesi. Wi, ou ka fè ridikil ou pale nan moman sa. Men ou pa bezwen antre nan manman l. Non, sa pa bon, medam. Nou sipoze respekte mesye yo. Nou pa sipoze antre nan fanmi yo. Anpil nan nou toujou ap di, gason ayisyen pa bon. Wi, gen gason ayisyen ki pa bon e gen ki bon. E menm jan tou, gen fanm ayisyen ki pa bon epi gen ki bon. Pou jwenn yon fanm ayisyen ki bon, fòk ou trete l nòmal. E pou jwenn yon gason ayisyen ki bon, depi ou trete mari w nòmal, ou ba l manje a lè, ou respekte l, ou p ap di l betiz, lè w nan kont avè l, se pa kenbe l nan lari, chire rad sou li, ap joure avè l nan lari, non. Se pa sa ki pral pwomèt ou ke mennaj ou bon. Lè w gen kont a mennaj ou, menm si w te wè l a yon fi, se pa kenbe l nan lari a di l betiz, nan lari a devan tout moun, rele l chen, ti vòlè. E se yon mo, mo sa ki rele ti vòlè a, se yon mo menm vòlè a pa vle yo di l li. Moun ki vòlè a, li pa vle yo di l vòlè. Tandiske yon moun ki pa vòlè, ou trete l de vòlè. Non, sa pa enpòtan nan yon fwaye. Ou pa, e pa kenbe l nan lari a, rale kòlèt li, chire rad sou li, lè w nan kont avè l, boule rad li, boule tout sa l genyen nan kay la. Se pa sa ki enpòtan an, medam. Se met nèg la chita epi pale ansanm avèk nèg la. Respekte l. Lè w nan kont avèk mari w, ou pa sipoze ap boule rad li, pa lave pou li. Non! Se pa sa ki pral fè mari w. mari w chanje. Non. Se pa sa ki fè w lè w nan kòt a mari w pa fè manje ba li. Li p ap janm chanje, li pral manje yon lòt kote. Okontrè, si w nan kòt avè l pa yon fi, sa ki vin pral atire l plis, l ap soti deyò l al manje kay lòt fi a, epi konsa ou ka pèdi nèg la nèt. Se toujou fè manje ba li. Malgre w fè manje a avèk yon kè ki sere, avèk ou fache, toujou fè manje a. Si l vle, l ap manje. Men si l pa vle, ou pa ka fòse l manje paske ou nan kòt avè l. Men, sa pa vle di pou pa fè manje, pou pa lave, si l mande yon bagay, kòmsi li bezwen yon bagay, bagay la ou konn kote l ye, pou pa di l men kote l ye. Ou ka fè ti redikil sa yo. Men, se respekte mari nou. Medam, respekte mari nou. Sitou nou menm ki gen timoun n ap leve. Moun ki gen timoun n ap leve yo, nou di twòp betiz sou timoun nan. Sispann goumen. Sispann goumen sou timoun yo. Sispann di betiz sou timoun yo. Lè nou goumen nou di betiz sou timoun yo, se konsa timoun yo menm, lè y al lekòl, a zanmi yo, y ap di men sa manman m te di papa m, men sa papa m te di manman m. Nan fwaye nou sipoze respekte timoun piti yo. Lè nou respekte timoun piti yo, li bon pou nou, li bon pou timoun nan, li bon pou sosyete a. Lè timoun nan al lekòl, se yon egzanp l ap toujou pran yon egzanp lakay li pou l al bay timoun yo. Se pou rezon sa, lè nou nan fwaye, medam, sitou m konnen medam yo, bouch medam yo sal anpil. Bouch yo sal anpil. Lè yo an kòlè, yo di nenpòt pawòl. Men, m ap di nou, lè nou an kòlè, medam, fòk nou jere kòlè nou. Fòk nou jere kòlè nou, fòk nou pa di nenpòt pawòl. Lè nou wè zanmi moun nan la, gen de pawòl nou pa dwe lage. Pafwa gen medam yo konn wè zanmi nèg la la, yo di betiz, yo di betiz, yo di betiz, yo di betiz. Yo tire vès sèl dèyè nèg la, yo tire kisisi, yo tire kosokon. Non, sa pa fè sans. Sa vle di ou pa ba l respè l devan fanmi li. Ou pa ba l respè l devan zanmi l. Ou nan kòt avè l, w ap tann yon lè, leswa lè nou kouche, nou pale, nou rakonte sa ki pa bon, sa ki bon, sa ki ou fè m k ap plenyen, sa ki fè m, lè w fè m yon bagay kòman m soufri. Se konsa nou dwe aji nan yon relasyon. Apre sa, kisa m vin di nou ankò? Mesye yo tou, pandan m ap di fòk medam yo respekte nou, nou menm fòk nou respekte medam yo. Mesye yo, nou pa janm pase yon kote nou tande kochon al lekòl. Non, kochon pa konn al lekòl. Nit nou tou medam, kochon pa konn al lekòl. Lè yon fi ap di betiz, nèg la di l konsa, a, m pa, kote m pral a kochon sa? Lè l ap pale, li di kote m pral a kochon. Se nou menm ki fè li mesye rele nou kochon paske nou di yo twòp betiz. Nou pa t janm wè kote kochon te konn al lekòl, oke? Medam yo tou, Lè mesye yo ap di nou betiz, nou di sa. Nou di yo manman papa kochon, kote w rete, kote w sesi, kote w te leve, kote fanmiy ou te pran w bagay sa yo. Non. Nou pa sipoze ap di medam yo betiz, epi medam yo pa sipoze ap di nou betiz. Kochon pa t konn al lekòl. Nou fonde yon fwaye, se vre. Se youn respekte lòt. M respekte w, ou respekte m, konsa fwaye nou ap viv alèz, l ap viv bèl. Se vre mesye nou toujou ap fè medam yo fè jalouzi. Wi medam yo fè jalouzi. Mwen konseye nou pandan nou gen yon moun nou vin konnen madanm nou konnen, madanm prefere nou, madanm kay nou m pa konnen, konnen nou gen yon moun deyò. Si nou te fokis sou moun nan anpil, men pandan madanm nou vin konnen an, ba moun nan yon ti distans. Ok ba moun nan yon ti distans paske a moun sa ki moun sa w avè a ki pral kraze fwaye w pi devan pral kraze fwaye w li gentan gen yon prefere li menm nou pa konn sa medam yo toujou gen yon prefere e konsa tou mesye a gen dwa gen yon prefere tou paske mennaj mwen mennaj prefere m gen yon prefere nou pa konn tande medam yo ap di sa ni mesye yo mennaj prefere m gen yon prefere Sa vle di, fòk nou bat pou nou kenbe relasyon nou soude, pou nou pa di lòt betiz, pou nou alèz. Epi nan yon relasyon toujou alèz. Nan yon relasyon toujou alèz. Fòk mari a alèz a mesye a, fòk mesye a alèz a fòk mari a alèz a madanm nan, fòk madanm nan alèz avèk mesye a. Nou ka bay ti blag nou, bay ti blag nou, toujou bay ti blag nou lè nou kouche, lè nou pa fè anyen, toujou pale. Pale tout sa ke nou panse ki enpòtan nan vi nou. Konsa pou relasyon. Epi si w bezwen yon bagay, ou ka mande madanm ou, ou ka alèz avèk madanm ou. Epi se pa sèl mesye yo tou ki pou ba medam yo lajan. Medam yo nou ka ba mari nou lajan. Se pa sèl mesye yo ki ka achte yon bagay fè medam yo kado. Medam yo tou nou ka achte yon bagay fè mari nou kado. Sa enpòtan nou ka achte yon bagay nou fè mari nou kado. Nou pa bezwen tann se lè fèt non nou ka fè mari nou kado. Men nou menm tou mari nou ka fè l kado. Nou pa bezwen tann lè se Valanten pou n fè l kado. Nou ka fè l kado. Se pa sèl mesye yo pou mete kòb nan pòch medam yo, nan bous yo, men nou menm fò nou ka mete kòb nan pòch yo. Si mari nou konn ba nou, jodi a mari nou razè, nou ka ba li. Ou konprann? Nou ka ba li tou. Li pa bezwen se li sèlman ki pou ban nou. Li ka ba nou, nou ka ba li. Nou ka met nan pòch li, li ka met nan bous nou. Se konsa relasyon ap soude. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Fè kòmantè yo, paske tout enpòtan. Abòne avèk chanèl la, kòmante. Epi like, pataje. Sa yo enpòtan pou mwen sou chanèl la. Envite zanmi w, envite ti zanmi w, ti fanmi w al abòne avèk chanèl la. Nou deja konnen non chanèl la deja, se abòne, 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 abòne san rete. Au revoir, à la prochaine. Sèl sa m toujou di medam yo, respekte mari nou. Mesye yo, respekte madanm nou. À la prochaine.